Hello, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo kote nou vin debat yon sijè. Mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm. Gen anpil siklòn k ap pase, ok, anpil siklòn k ap pase. Mwen mande tout moun pridan, sitou ou menm ki Gonayiv, mwen swete ou pridan. Ok, ou pridan anpil paske mwa septanm pral rive, ou menm ki gen moun andikape bò kote w, ou menm ki ti nouris, pridan, pridan depi yo bay alèt, respekte alèt yo, respekte konsin otorite yo. Jodi a la, zanmi m yo, ou menm ki se fanatik yo, nou salye w. Nou salye w anpil, nou di w mèsi, mèsi dèske ou toujou abòne a chanèl nou an, mèsi paske ou like videyo nou yo, ou pataje yo, nou di w mèsi pou sa, toujou kontinye fè l pandan se tan w ap sipòte nou, nou di w mèsi pou sa. Ok, kounye a la, nou vin debat yon sijè. Nou vin pote yon konsèy pou ou, zanmi m k ap gade nou, ou menm ki gen pitit fi. Ou wè ti pitit fi w, se yon timoun ki sijè avèk anpil pwoblèm, anpil danje. M ap gade yon videyo kote ke yon mesye ki ka granpapa, gran granpapa yon ti pitit, pran pòz l ap jwe avèk ti pitit la, epi li mennen ti pitit la yon kote nan yon vye kay, l ap fè dezòd ansanm avèk ti pitit la. M pa konnen si se Bondye ki fè on moun t ap swiv, petèt moun nan ap filme miche, misye pa wè sa. M pa konn si misye te gentan pase ansanm avèk a laksyon, men videyo m wè a, se ke misye gentan fè ti pitit la ouvè pye li, petèt ti pitit la ap souse koukou l tou. Mezanmi, pitit fi pa jwèt. Ti pitit fi ou pa jwèt jiskaske timoun nan gen 18 an li ka deside pou kont li. Pitit fi ou pa jwèt. Ou menm zanmi m ki gen ti pitit fi ou, ou pa nan di ti pitit fi ou nan ni manman ni papa, ok, ni jwèt manman avèk moun k ap vin di pitit ou madanm ni. Kèlkeswa moun k ap vin rele pitit ou madanm ni. Depi timoun nan piti, moun nan ap vin di madanm ni, kouri dèyè l, kouri dèyè moun nan. Pa aksepte pèsòn, pèsòn. Bon, si m te ka di menm ou menm ki manman pitit la, pa aksepte menm papa l nan rele l madanm ni. Di cheri, pitit la pa madanm ou, se mwen k madanm ou, se mwen k te marye avè w, pitit nou an se pitit ou, ok? Ou se papa l, men li pa madanm ou. M pa bezwen di w pou lòt etranje k ap, oubyen granpapa l, oubyen tonton l k ap vin rele pitit ou madanm. Pitit fi w pa madanm pèsòn. M pa di pitit fi w pa madanm pèsòn, mwen pa pale nan ka timoun nan gran. Mwen pale nan ka timoun nan piti, ok? Mwen pale nan ka timoun nan piti. Pitit fi w pa madanm pèsòn. Pitit fi w pa madanm papa l, pitit fi w pa madanm tonton l, pitit fi w pa madanm kouzen l, li pa madanm vwazen an. Pitit fi w se pitit ou. Se on timoun. Mwen pa di si yon moun ap rele pitit fi w madanm ou, madanm ni, pou pral fè l malonèt, pou vin fè yon rayisans. Men ou gen yon jan trè janti, ou ka esplike moun nan, di a bon m pa dakò pou mete bagay sa yo nan tèt timoun nan, ou konnen li piti, timoun nan li abitye tande papa l ap di m se madanm ni, e l konnen madanm a mari, ti konesans li kòmanse ouvè, ki sa l ye, li ka toujou mete l nan tèt li. Si pandansetan ou menm ou gentan abitye ap di l sa, on lòt moun ki gen move entansyon ka ap rele l madanm tou epi li menm li vin kwè, fè timoun nan mal, vyole pitit ou, sa nou toulede, kòm ou renmen timoun nan, nou pa t ap janm swete pou rive timoun nan, m pa swete w rele l madanm ni ankò. Epi madanm ou ankò. Epi se tou. Pitit fi w se malè. Pitit fi w se danje zanmi m ok. Se jis lè l gran li ka vini. E dèfwa menm lè l gen 18 an paske mwen swiv istwa sa yo anpil kote ke menm papa. konn gen pitit fi li, petèt li di ti pitit fi sa twò bèl, li pa gen anyen, li pral bay lòt gason, li pran timoun nan, li mete l la kòm madanm li. E m ap mande avèk ki kè papa sa yo fè sa? Ou menm tou ki petèt enterese pa minè, a ki kè ou fè l? Imajine w pou wè moun nan gen ti pitit li omwen 5 an, 7 an, 8, 9 an, 10 an tou, epi pou wè se ou menm ki soti pou vyole ti pitit sa. Èske w mete l nan tèt ou? Si se pitit pa w zanmi m, èske w t ap dakò? Si se pitit pa w, èske w t ap janm dakò on moun fè sa? Depi w wè w ta gen kè pou pran pitit moun a 10 an, a 8 an, pou fè sa, w ap fè pitit pa w sa tou. Mwen mande si w gen madanm, li gen pitit avè w, se pou madanm nan kòmanse ap veye w anndan kay la, mete kamera pou l wè, e pa tolere w al chache pitit ou lekòl. Ok? E mwen menm, si se mwen menm ki te paran timoun sa, ki te pran mesye sa, pa t ap gen pou lapolis. Se mwen ki ta pral nan lapolis. Ok, se mwen ki ta pral nan lapolis. Se poutèt sa m ap mande ou menm ki manman, pridan avèk pitit ou. Pridan, pridan avèk pitit ou. Pou moun pa vin pran pòz nan rele pitit ou madanm ni, epi ki vin bay pwoblèm ansanm avèk pitit ou. Ki vin fè pitit ou gon sikatris ki vin pa janm ka geri nan kè l. Paske a laj li, Pito w wè timoun nan se nan ti jwèt antre li menm avèk timoun ki genyen menm laj ansanm avè l kote l arive pèdi vijinite li, petèt ou te ka di on bagay, omwen w te ka pran on soulajman. Men lè w wè se on gwo papa, on gwo granmoun ki fè sa, imajine w kijan w ap santi w. Nan ki, kijan w ap santi w lè on moun fè sa. Se pou sa jodi a mwen vin fè videyo sa pou nou mwen swete pridans, vijilans ok pridans epi vijilans. Vijilans pou kontwole timoun yo ansanm avèk lòt granmoun ki mal entansyone, vijilans avèk lòt jèn gason ki se vakabon nan zòn nan, petèt ti pitit ou a se pa yon granmoun 50, 60 an ki apwoche l 40, 30 an tou, konsa tou se yon ti jèn gason 16, 15, 17 an ki vin sou li ki fè l. Sa vle di ou sipoze pridan nan tout sans ansanm avèk pitit ou. Nan tout sans ou sipoze pridan, pridan avèk pitit ou. Ok? Mwen vini la, mwen vin di nou mèsi anpil. Ou menm ki t ap koute m, ki t ap gade ti videyo sa a, nou di w mèsi. Yon gran bizou a la pwochèn pou yon nouvèl videyo pridans ansanm avèk pitit fi w ok paske ou menm ou se avni ou se pwoteje timoun nan nou di w yon gran bizou yon gran bizou mèsi babay bizou a la pwochèn.